Bonjou e bon saba. Amen. Mwen kontan dèske mwen lakay Seyè a. Mwen kontan dèske mwen lakay Bondye. M pa kwè w tande sa m di a. Mwen kontan dèske mwen lakay Bondye. Petèt ou pa konn kote m sòti. Pou yon jèn gason sòti nan Site Solèy, pou pa menm gen yon mak sou kò w, se gras Bondye. E se sa k fè mwen fou pou Bondye. Mwen pa fou paske Bondye te ban m okazyon pou m t al lekòl oswa pou m te rantre isi. Mwen fou pou Bondye paske manman m leve sèt pitit gason anndan Site Solèy, yonn nan nou pa vòlè. Lè m ap grandi anndan Site Solèy, prèske chak jou, se lote w ap lote kadav. Timoun ou grandi ansanm avèk yo, rache a kout manchèt, chen manje yo, kochon manje yo. E sa k pi mal lan, yo konn tèlman rete atè a, lapli tonbe sou yo, solèy la vin tèlman cho. Etan, moun ki konn fè manje, ou konn ann Ayiti, lè w konn kwit poul, anvan ke ou touye, ou fin touye poul lan, ou fin retire plim nan, kounye a menm ou flanbe l. Sa vle di ke se kòmsi solèy la vin flanbe moun yo atè a. Epi yo vin eksploze. Frè m ak sè m yo, nou pa an anyen. Sèl sa ki enpòtan lakay nou, se Espri Bondye ki nan nou an. M ta sipoze soti yon gwo vòlè, paske kote m soti an, se anba bouch Dread Wilme m soti. Nou tout konn tande pale de Dread Wilme. Se anba bouch li m soti. E nou ka tande pale de yon patnè ki rele Kòmandan Bibi. Kòmandan Bibi se kouzen m, pitit matant mwen. Pitit matant mwen. Men sa Bondye fè ansanm avè m jounen jodi a. Sa k pi mal la, mwen grandi san papa. Mwen grandi san papa. Lè m te gen katran, papa m al fè yon operasyon, li mouri nan operasyon an. Epi l kite sèt pitit gason sou kont yon moun ki p ap leve ni lou, ni lejè nan ri Sen Maten. Manman m oblije kite ri Sen Maten pou l ale Pwojè Twiya, nimewo 2, kounye a ki fè pati Site Solèy. Imajine w ann Ayiti, gason ki gen fòs, yo pa ka sipòte ansanm avèk mizè sa. Yo mèt touse pye pantalon yo, mizè an frape yo atè. Men pou yon fi li menm, amou Bondye pi gran pase tout sa lang moun ak zanj ka di. L ale pi lwen pase zetwal, li jwenn moun ki te fin pèdi amou Bondye, amou. Se rich, se pi, li san mezi, li, alelouya, alelouya, amou sa dire tout tan. Se kantik. manje lanmè. Kon lang nan syèl la pou ekri. Si tout latè te plim e tout moun te kapab ekri pou yo ekri, pou yo ekri, alelouya, lanmou Bondye t ap vin seche. Lanmè e syèl la, e syèl la pa ta kab kenbe tout zèv lanmou te fè. Lè papa m fin mouri, 3 novanm 88, epi yon mwa apre, mwen menm mwen ta pral mouri dèyè l, a laj de 4 an. Manman m kite zòn kote l te ye a, epi l al rete bò yon peristil. Li menm ki grandi anndan legliz, ki pa konn anyen deyò. Epi kounye a, l al rete bò kote yon manbo. Manbo sa li menm, se maten, midi, swa, l ap mete dlo nan zye moun. Maten, midi, swa, fò gen yon rèl ki pete nan zòn nan. Epi yon jou dimanch, manman m leve, l al nan mache, li touye, li achte 2 poul. Epi pandan ke manman m pral touye poul yo, gon ti pitit te gen 10 an, li kouri vin di, "Manmi, matant mwen di anvan ke ou touye poul yo, mete san poul yo nan yon veso pou mèt san an vin reklame san an." Manman m di, "Al di matant ou, poul yo se pou Jezi e san poul yo se pou Jezi." Apre 10, 15 minit, ti pitit lan tounen, li di, "Manmi, matant mwen di moun pa janm rantre isi an ansanm avèk timoun vivan pou soti avèk yo vivan." Manman m di ti pitit lan, "Al di matant ou, mwen rantre avèk sèt. Nan non Jezi m ap sèvi a, yon grenn cheve p ap sot nan tèt mwen, sot tonbe atè." Frè m ak sè m yo, gen de pari ou fè sou Bondye. Si w pa kache anba zèl Jezi, kafe w ap koule ak ma. Manman m pa t bezwen konnen kiyès manbo an te ye. Li pa t bezwen bay manbo an marenn nou. Li pa t bezwen bay ougan parenn nou, paske l te konnen pouvwa se nan Jezi li ye. E si lesyèl pa bay, latè pa ka pran. Aprè 2 semèn, m ap jwe ansanm avèk yon kouzen m. E gade m gade m wè m sot sou yon kay 4 etaj. Epi m sot tonbe anba. A 4 an. Men sa k pi bèl lan, nan Sòm 91, Bondye di konsa, li bay zanj li yo lòd pou yo pote w nan pla men yo. Se dekwa pou pwent zòtèy ou pa menm frape nan yon wòch. Lè m sot tonbe menm grafonyen m pa grafonyen. Se kòmsi gen yon bourara nan zòn nan. Yo poko janm wè sa, pou yo wè yon timoun 4 an sot tonbe sou yon kay 4 etaj pou l pa menm grafonyen. Moun yo di, madanm ki fèk vin nan zòn nan, men pitit ou an sot tonbe anba. Manman m voye Yeux li gade, li wè dènye pitit la ki te gen 10 mwa, epi li pa wè m. Epi sa k pi bèl lan, manbo an gentan pran ti chèz ba l, li vin chita nan koridò an, l ap tande kilè rèl lan pete. Men ansanm avèk Bondye, pa gen piyay. Se dyab k ap bay ou pou yon boutèy kleren. Men Bondye m ap sèvi a, alelouya, li veye sou ou maten, midi e swa. Lè manman m gade l pa wè m, epi ou konnen se fi, manman, zantray matènèl li gentan ap rache. Gen bagay Bondye fè, se pou non l ka glorifye. Ou sonje patnè ki te fè 38 an bò pisin nan? 38 an! N ap pale de Jan 3 vèsè 16. Bondye tèlman renmen lemonn, li bay sèl pitit li an pou yo tout moun ki mete konfyans yo nan li p ap janm peri, y a gen lavi ki p ap janm fini. 38 an anndan legliz lan. 38 an. Pa gen moun ki menm voye je gade w. Se vre, zanj yo ap desann maten, midi, swa. Tout moun se afè yo y ap regle. Se tout koukou klere pou je w. Pandan 38 an, misye li la, lapli ap tonbe sou li, solèy la ap leve sou li, li grangou, li sal, pa gen moun ki menm gen pitye pou li. Men frè m ak sè m yo, levanjil sa m ap preche an, li di, men fò sa te rive. Rezon k fè pou sa te rive, se paske se sèl fason ke Bondye pral pwouve se li menm ki Bondye. Petèt ou tèlman gen fanmi, zafè yo bon. Si yo ede w, valè glwa yo ta jwenn, valè glwa yo ta pran. Yo ta kouri di, ou wè ti nèg sa ki rive kote l rive a, e mwen wi pitit. Men Bondye papa, li konn kite moun sa yo peze w menm. Se dekwa lè l leve w, pou tout moun wè se li menm ki leve w. 38 an, Jezi potko fèt. Imajine w, 38 an nan tanp lan, kote sakrifikatè yo, kote ansyen yo. Sa vle di yonn pa t ka pran l, yo di ou konn sa k pase, kòm misye avèg, li paralize, ban m mete l la a nan plas mwen. Paske m an bòn sante. M ka veye epi m tchoup, m plonje. Men li menm li pa kapab. Men Bondye kite misye la menm. Se dekwa lè l leve la, pou okenn moun pa pran glwa. E lè Jezi parèt, li di misye, kisa w vle m fè pou ou? Premye sa l di Jezi, pa gen pèsonn ki pou lage m. Jezi di, anben, leve non, ou mèt ale. Leve ou mèt. E lòt jèn gason an ki te fèt paralize a? Premye kesyon yo poze l, èske se peche manman l oswa peche papa l ki mete l nan eta l ye a? Pafwa frè m ak sè m yo, ou konn tèlman pase mizè, gen moun ki panse ou p ap sèvi Bondye wi. Gen moun ki konn panse pou sèvi Bondye fò bagay yo toujou bon pou ou wi. Men majorite moun k ap sèvi Bondye yo nan di wi. Jezi ki te parèt, ou pa wè ki mizè l te pase. Jezi reponn, li di non. Se pa ni peche manman l, ni peche papa l, e pa ni peche pa l, men se mwen menm ki fè l konsa menm. Se mwen menm ki fè l konsa, paske se fason sa nou tout nan nou va wè se mwen menm ki Bondye. Ebyen, lè manbo an rantre nan koridò an, chita sou ti chèz ba a, epi manman m kounye a, a dlo nan zye, l ap pase bò kot manbo an. Epi l ap chante, Seyè, anyen m pa ka ba ou. Sèlman yon kè bouke soufri, e san ou mwen pa kab geri, mizè mwen devan ou. Pran mwen, pran mwen, pran mwen jan ou wè m la, san fòs e san soutyen, jan ou wè m la. Amèn. O Jezi, gran frè mwen. Epi lè manman m rive deyò a, yo di, men manman pitit la. Epi yo lage m atè, m kouri, m vòltije sou li. Epi ou konnen, lè yon bagay fèk pase, anpil tèt cho, madanm, kouri lopital ansanm avèk timoun nan, ou pa konnen kisa l genyen. Manman m tande, l al lopital vre, lè l rive, doktè swanye, bay medikaman, madanm, lè w rive lakay, si timoun nan tankou ta gon tèt fè mal, ba l sa. Pou Bondye moutre manman m se li k Bondye, manman m pèdi medikaman an. M pa pran anyen. Men kote bagay la vin pi bèl. Manbo an toujou chita nan koridò sou ti chèz ba a. Bondye kloure l la. Petèt li te gen dwa rantre, l al fè ti frè m nan ki te gen 10 mwa a mal. Men Bondye kale zye l sou li. Lè manman m tounen, l wè manbo an toujou la. Kounye a, manman m ka fè enteresant kounye a, li pa pote m ankò, lage m atè. Kounye a, pou m pa menm mache, pou m kouri pase devan manbo an. Lè manbo an gade, li wè mwen menm k ap kouri, epi li wè manman m k ap mache dèyè, alelouya. Manbo an, pap, li leve kanpe, epi li ba manman m yon premye lanmen, li di, madanm, ki moun ou ye? Manman m di, pitit Bondye vivan an m ye. Li ba manman m yon dezyèm lanmen, madanm, ki moun ou ye? Manman m di, pitit Bondye vivan an m ye. Yon twazyèm lanmen, madanm, ki moun ou ye? Manman m di, ban m di w, si se dyab mwen t ap sèvi, li t ap di, madanm, m te wè pitit ou an ta pral mouri, men m t ap fè tretman pou yon lòt moun. Madanm, m te wè pitit ou an ta pral mouri, men m te nan vakans. Bondye m ap sèvi an, se yon Bondye vivan, yon Bondye mèvèye, yon Bondye veyatif. Sa rete la, nou pa janm tande l ankò. Epi aprè yon mwa, menm ti pitit la pase ankò. Manman m di, o, kote matant ou? Sa fè yon mwa m pa wè matant ou. Ti pitit lan di, ah, matant mwen te fè yon mwa lopital, yè l mouri. Gen espedisyon yon moun fè dèyè w ki tèlman fò, li pa rantre sou ou, li tounen kote l sòti a. Ebyen, se de Jezi sa m vin pale w maten an. Se sa k fè depi m piti, manman m ap di m, men sa Bondye fè pou ou. Se vre, anndan Site Solèy, pafwa m pa t ka manje. Te konn 10 è di swa, m poko al dòmi. Paske gen yon vwazen k ap fè yon ti manje, fò m jwenn pa m ladan. Pafwa, pou m al jwe avèk timoun parèy mwen, se moumou manman m mete sou mwen. Imajine w jèn ti gason. Nou pa t gen ni soulye, ni sandal, ni anyen. Men n te gen Jezi. Nou pa t gen anyen, men nou te gen Jezi. E sa, ki pi bèl la, manman m te kenbe dignite l. Manman m te rete sou konpa. Sèt jèn gason nan men yon fanm, li fanm, li papa. Li pa t al vann kò l. Nou poko janm leve yon jou pou n ta wè yon moun vin rantre anndan an. Non. Lè nou grangou, li pa ka sipòte ankò. Li pran yon ti dlo, li mete sèl, epi l ba nou bwè. Epi ou konnen lè w fin bwè dlo sèl, vant pase. Olye pou l fè de seri vye zak malonèt, li te prefere mouri grangou pou non Bondye te ka glorifye. Ebyen, men kote Bondye mete m wi. M pa milyonè. M pa gen lajan. Men kote m te ye ann Ayiti an, se pa menm bagay. E ou menm ki la, ki sa Bondye fè nan lavi w? Ki sa Bondye fè pou ou? Kòm jodi a nou pral evanjelize, e se sa k fè m vin bay temwayaj pa m, paske pi meyè fason pou moun aksepte Bondye, fò l konn ki sa Bondye fè pou ou. Se sa k fè gen anpil moun anndan legliz ki vin abandone, ki kite. Paske lè yo te preche levanjil la, o, depi w aksepte Jezi, tout bagay pral mache byen pou ou. Men, levanjil la, ki sa Jezi te ba nou kòm metòd? Se lakwa, wi. Ki sa lakwa sinyifi? Soufrans, mizè, kalamite, maladi, tèt chaje e lanmò. Sa fè m toujou di, mwen mouri deja, m poko antere. Mouri nan Kris. Mwen mouri nan Kris. E nou tout lan, nou mouri nan Kris. Bondye tèlman renmen lèzòm, li bay sèl pitit li an pou yo. Bondye te ka voye yon zanj vin padone peche a. Men èske zanj yo t ap ka sipòte tout touman, tout fado lou ke Jezi te sipòte pou nou? Imajine w, li menm ki kreye syèl la ansanm avèk tè a, li menm ki gen tout pouvwa, men li te dakò pou li te pran lakwa. Li te dakò pou yo te krache nan figi l. Li te dakò pou yo imilye l. Li te dakò pou yo souflete l. Jis pou l te ka pwouve ki jan l renmen w e ki jan l renmen m. Mesaj mwen gen pou ou maten an, menm lè bagay yo pa bon pou ou, Jezi renmen w. E pa kite okenn moun anndan legliz fè w konnen dèske w nan yon sitiyasyon ki mizerab ke Bondye pa ansanm avè w. Se sa k fè maten, midi, swa, y ap fè anpil 40 jou Estè, anpil 40 jou Salomon. Paske moun sa yo se wa yo te ye, se rèn yo te ye, yo te gen lajan. Yo p ap janm fè yon 40 jou Jezi. Paske 40 jou Jezi an, pa gen bay. Se ou ki pou vin bay. Vin bay lavi w. Vin bay talan w. Vin bay sa w posede. Se dekwa pou moun ki nan mitan nou yo, k ap soufri nan mitan nou yo, pou yo jwenn yon bagay tou. Levanjil la pa pou yon ti gwoup, epi kote majorite ap soufri. Kit ou gen marenn, kit ou pa gen marenn, depi ou kache anba zèl Jezi, ou privilejye. E sa k pi bèl lan, ou pa bezwen ni marenn, ni parenn lè w nan Jezi. Paske marenn avèk parenn, gen pozisyon ki vin rive, y ap oblije bay pitit yo pase. Y ap oblije bay yon nyès yo oswa yon neve yo pase. Men Jezi, dèske l te gentan ekri non w nan lis ki bay lavi a, kit yo vle, kit yo pa vle, l ap pase ansanm avè w. E se sa k lanmou an, wi. Se sa k lanmou an, wi. Lanmou se pa vin pran, non. Lanmou se bay. Kisa? Kisa Bondye fè nou? On ponyen pousyè nou ye, wi. Kisa nou vo? Anpil nan nou ap fè enteresan pafwa. Oh, m ap sèvi Bondye. Bon, sa sa regade anpil moun dèske w ap sèvi Bondye? Kisa l pral fè pou Bondye? Èske dèske w sèvi Bondye fidèlman, sa fè Bondye vin pi Bondye? Non! Oswa ou menm k ap pase mizè an, èske sa ka separe w ansanm avèk Bondye? Non! Bondye gen plan pou chak moun. Chak moun k ap viv sou latè, Bondye gen plan pou yo. Anpil fwa, se ankadreman yo pa jwenn ki fè yo vin mize nan wout. Men sa m kontan an, ou menm ki pa jwenn moun ki pou pote w ale, Bondye pral ansanm avè w. E kote l vle rive ansanm avè w lan, pyès moun pa ka anpeche w. So maten an, m senpleman vin di w, fè Bondye konfyans. Fè Bondye konfyans. Kit yo imilye w anndan legliz lan, fè Bondye konfyans. Kit yo itilize w, yo pa itilize w anndan legliz lan, fè Bondye konfyans. Nou konnen legliz lan gen yon sèl mèt, se Jezi de Nazarèt. Yo ka bloke w nan kat kwen mi sa, men yo p ap ka anpeche w vòltije pou monte nan syèl. Yo ka bloke w pou pa monte la, men yo pa ka bloke w pou ale dirèkteman al jwenn Bondye. E sa k pi bèl lan, moun k ap bloke w yo, anpil nan yo p ap vòltije non. Paske Labib di w konsa ke sèl fason pou yo konnen se disip mwen w ye, se lè youn renmen. Twòp zigzani, twòp polemik, twòp politik anndan legliz lan, se pou nou dezabiye nou pou Bondye reabiye nou. Ou konn konbyen jèn fi a jèn gason k ap kite legliz? Oh, ann al sèvi zansèt nou yo, yo pi bon pou nou. Men anpil fwa papa, lè w gade yo, ou ka wè li pi bon pou yo vre wi. Lè w gade ou wè nèg la te anndan legliz, li sòti, kounye a se gwo machin, bèl kay, l ap byen mennen pou yon ti tan. Nèg la poko menm bat yon tanbou, lwa gentan monte l. Pafwa anndan legliz la, moun konn chante nenpòt 50 chan, ou pa menm santi prezans Bondye. Paske tout moun ap regle zafè pa yo. Bondye bezwen nou dezabiye nou maten an. Twòp entolerans. Twòp tout se pa m. Bouch tout moun fann, bouch tout moun dwe manje. Tout moun gen enpòtans nan zye Bondye. Dèske Bondye ba w on ti kòb anplis, sa pa vle di w gen plis valè ke lòt lan. Vrèman sa k ba yon moun valè se karaktè w. Sa k ba w valè se karaktè w epi espri Bondye ki manifeste nan ou. Tankou chante an di, m pito soufri pase m pèdi, pito volonte w fèt nan lavi mwen. Byenke l pa fasil pou lachè detwi, men o non de Jezi, m a gen viktwa. Èske w kwè Jezi la? Jezi la kounye a, lonje men w. Alelouya! Amen! Jezi, yes, alelouya, amen! Amen, alelouya, alelouya, amen. Mèsi Jezi, amen. Ay, oh Jezi ou gran. Amen, Seyè, pa gen tankou w. Pa gen tankou w, Seyè. Ou menm ki merite tout glwa, tout onè, tout louwanj, tout egzaltasyon. Mèsi pou lavi ke ou ba nou, Seyè. Mèsi dèske w ekri non nou nan lis ki bay lavi a. Mèsi dèske w gen pou retounen vin chèche nou ankò. Mèsi, bon Papa, dèske ou bon pou nou. Mèsi, Seyè, pou Sentespri w ki nan sal lan. Lonje men w sou Beraka, Seyè. Kouvri chak moun ki la, Seyè. Tout timoun, tout granmoun. M pa konnen kisa y ap andire, bon Papa. Men w konnen kisa yo bezwen nan men w. Awoze kè nou, bon Papa. Awoze kè nou, Seyè. Awoze kè nou, souple. Awoze nou, Sentespri. E ekri non nou nan lis ki bay lavi an. Lè w va retounen ankò, n a vòltije al jwenn avè w pou n al viv pou toutan e pou toutan. Nan non Jezi nou priye w. À lui seul l'honneur, la gloire, la magnificence, au siècle des siècles. Amen.